Frè m ak sè m yo, bonswa. Mwen vin pote de enfòmasyon k ap pase nan peyi Dayiti, espesyalman konferans evèk Dayiti yo. Sètadi, evèk Dayiti yo mande pou legliz katolik yo, inivèsite katolik yo, pou ke yo fèmen pòt yo pandan 3 jou, de mèkredi 21, jedi 22, vandredi 23. Yo pran 3 jou sa yo, jou de la priyè pou yo, jou de la delivrans, jou pou yo lapriyè, pou yo delivre peyi Dayiti avèk de bandi, avèk de bandi k ap kidnape moun nan peyi Dayiti, espesyalman pou delivrans an peyi Dayiti. Yo mande e vandredi espesyalman pou ke yo sonnen klòch la, yo karyonnen klòch la a midi tapan. Epi apre sa, lamès. Ou kapab, yo di yo kapab fè lamès la oubyen maten oubyen apremidi. Sa depan de lè ke le pawas yo chwazi a. E yo mande pou tout moun kontinye priye, pou tout moun ede yo, e pou yo priye pou peyi Dayiti kapab delivre anba kriminèl sa yo. Se eleman denfòmasyon sa m te vin pote pou nou. Men mwen resevwa e lèt an konferans la, men m pa kapab bay li paske nòmalman se li anpil. E nòmalman, m pral pase avèk yon lòt an pou ki nou konnen ki atravè Ozetazini, nou konnen te gen yon afwo-amerikèn ki, yon afwo-ameriken ki, e polisye ameriken yo te tiye, te mete pye sou kou misye. Men sou prezidans Donald Trump la. Men nòmalman, jijman an pa t ko fèt. Jodi a menm, e pou yo ta rann yon vèdik pou èske y ap kondane polisye a, èske non yo p ap kondane li. Alò, jiskaprezan mwen pa konnen, men pwosè sa a e jijman an dire pandan 3 semèn. Jodi a se dènye semèn pou yo ta rann vèdik la, men vèdik la pa rive rann pou ke polisye, pou ke nòmalman afwo-ameriken an jwenn jistis li. Alò, m pral fè nou enfòme plis avèk Sandra Dominique e avèk Mesye Jacquelin ki pral kòm prezantatè de Radio La Voix de l'Amérique la. M pral fè nou tande e kisa ki pase e jodi a menm. Efektivman, Jacquelin. Donk, pwosè a se nan vil Minneapolis, Eta Minnesota, e pwosè a dire 3 semèn. O Globoplay é pra ver série, filme, novela, notícia, show. No Globoplay dá pra assistir a Globo. Jiri a kòmanse eseye pran yon desizyon yè, yo te diskite pandan 4 èdtan, epi y al lakay yo. Maten an, yo rekòmanse delibere, e nou fèk sot aprann, sa gen kèlke minit sèlman, ke yo pran yon desizyon. Donk, nou pa konnen si yo deside ke misye koupab ou pa. Yo pral anonse desizyon an nan 1 èdtan, yo di nou. Donk, vè 4 è edmi, lè Washington avèk Ayiti, Pòtoprens. Donk, kè tout moun yon ti jan sou biskèt, paske ou konnen kèlkeswa desizyon an, gen yon pè, Jacquelin, ke petèt ka gen emet, ka gen manifestasyon, moun ka pran lari. Donk, gen gad nasyonal lan ki ap fòtifye tribinal lan, epi gen anpil sekirite. Donk, se yon kesyon ke n ap gen pou n abòde pi ta avèk Jean Robert Philippe ki li menm ap pral mete nou an anbyans, men an atandan, se sispens, n ap tann rezilta vèdik la, petèt ke anvan pwogram nan fini, n a gen pou n abòde. Men pandan ke m gen Sandra e Dominique avè m la, m ap tou kenbe w, Sandra, e genyen Ayiti ki pran move kanè ankò nan kesyon laprès, libète laprès, respè dwa laprès. Egzakteman. Donk, se yon endèks ki soti chak ane. Se Reporters sans Frontières ki pibliye l. Ayiti an 87èm pozisyon, li fè yon rekil an aryè pa 4 pwen konparativman avèk ane pase an. Yo site le fèt ke jounalis ayisyen yo pa vrèman gen sipò finansye, yo pa gen sipò enstitisyon an, yo pa gen aksè a enfòmasyon ke yo bezwen. Anpil nan medya prive yo pafwa pa vle kouvri kèk nouvèl ki petèt ka bay traka pou pwopriyetè a. Epi yo pale tou, yo site de asasina avèk disparisyon e jounalis ayisyen yo, yo pale de manifestasyon kote ke yo sibi move zak, yo atake yo, yo sibi agresyon. Donk, malerezman, nouvèl la pou Ayiti, pou laprès ann Ayiti, pa bon ditou. Men, n ap sezi tande ke Jamayik an senkyèm pozisyon sou lis sa a, nimewo 1, 2, 3, 4 se peyi ba yo, Nòvèj, Laswèd, Laoland, e Jamayik an senkyèm plas. Lèzetazini an 44èm plas, Repiblik Dominikèn, Jacquelin, an 50èm plas sou lis la. An nou antre Ozetazini, Sandra, n ap retounen Ozetazini ankò. Kesyon vaksen an, se yon pwen ki domine aktyalite a e ki domine tou nouvèl administrasyon an. Nou konnen ke Prezidan Joe Biden di disi fen mwa fò l ta vaksinen 200 milyon moun. E di nou non, ki lizajou nou genyen? Ebyen, li rive nan 90 pousan objektif li. Donk, genyen mwatye popilasyon adilt ameriken ki pran omwens yon vaksen, paske ou konnen se 2 doz pou vaksen Pfizer an avèk Moderna, ki se vaksen ke plis eta sèvi. Genyen vaksen Johnson and Johnson nan, ki se yon sèl vaksen, men yo rete li akoz de kèk pwoblèm ke yo te genyen avèk li. Kounye an, tout adilt ki gen 16 an ou plis kapab pran vaksen. Procurando seu novo carro? E que tal negociar online e receber na sua casa? Então acesse valeautoshop.com.br e conheça o Shopping do Carro Delivery. É muito fácil. Navegue nas ofertas, escolha. Donk se yon bon nouvèl, men m kapab di w ke, Jacquelin, ke sitiyasyon yon ti jan kawotik pafwa isit, e moun gen anpil difikilte pou yo gen jwenn yon vaksen. Donk gen de moun ki oblije gade an liy pandan dèzè e dèzè, yo oblije leve gran maten pou yo jwenn yon vaksen. Men nou espere ke disi fen mwa ap gen plis vaksen a la disponibilite moun yo e ke yo espere ke mwatye popilasyon adilt lan ap fini pa vaksine. 200 milyon moun. E Sandra, anvan w ale, ann pale yon ti boul, e gon pwen k ap domine aktyalite a, se kesyon yon pakèt gwo mesye, lè n di gwo, gwo klèb ann Ewòp, ke w pale de Barcelone, ke w pale de Juventus, ke w pale de Real Madrid, enben ekip sa yo, yo deside yo pral fè yon Super League e sa koze anpil twoub nan mond foutbòl la, sitou ann Ewòp, gwo mesye yo menm entèveni ladan l, lè w pran prezidan fransè a Emmanuel Macron, ke w pran Boris Johnson, premye minis britanik la. Donk se yon bagay tèt chaje sa menm. Tèt chaje nèt, Jacquelin, Super League lan gen 12 ekip ladan l pou kounye an, 6 britanik, 3 italyen, 3 espanyòl, Lafrans poko antre ladan l, men se yon gwo tèt chaje. Fò m di w ke fanatik yo, sitou an Angletè, vekse amò akoz bagay sa, yo di ke se pa yon bagay ki jis. Nou konnen ke prezidan UEFA vekse amò, li di mesye yo, koute, nou kapab retounen sou desizyon nou, nou kapab bak sou sa, e se petèt yon erè nou fè lè nou kreye lig sa, men gen yon gwo kokennchenn bank Ozetazini, JP Morgan Chase, ki baze. se New York ki ap finanse lig sa. Donk, Sabe o que que eu tô fazendo aqui? Treinando os meus olhos para serem independentes. Ou seja, Fòk nou swiv pou n wè kijan sa pral pase. Mèsi Sandra, nou te wè Zinedine Zidane, antrenè Real Madrid la ki nan Liga, ki t ap fè kòmantè sou kesyon sa. Mèsi Sandra, Sandra Dominique te avè nou jodi a e nou te wè plizyè pwen avè l. Mèsi anpil, se toujou yon plezi pou n akeyi Sandra Dominique. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv Randevou Enfo. Nou kontan yon lòt fwa ankò e nou salye tout zanmi ki sou paj Facebook la, ki te avèk Jean Robert maten an e ki aprèmidi a ankò avè m. E nou pral antre nan aktyalite a nan peyi Dayiti. Nou konnen ke prezidan Jovenel Moïse avèk premye minis, nouvo premye minis li, premye minis AI, doktè Claude Joseph, enben yo ap make dè pwen, yo ap miltipliye traktasyon, notaman nou konnen ke prezidan an te rankontre avèk prezidan kou de kasasyon an, te rankontre avèk prezidan chanm, prezidan sena, an palan de mesye Lambert. Donk, nou gen plizyè tou, yo tou lè 2 fè sòti dè kominike. An atandan, komite konsiltatif endepandan an li menm, pou elaborasyon pwojè chanjman konstitisyon 87 la, enben l te òganize jodi a yon rankont ak diferan lidè kominotè katye Gran Ravin, Simon Pele ak divès lòt, jodi a, nan yon otèl Petyonvil. Pandan rankont sa a, lidè kominotè sa yo fè sèten pwopozisyon ki gen rapò ak ekonomi ak dwa medam yo. Prezidan Komite Konsiltatif Endepandan an, ansyen prezidan Boniface Alexandre, di gen 3 gran pwen enpòtan nan dokiman an konsènan lajenès, fanm ayisyèn epi dyaspora ayisyen ann tande ansyen prezidan e prezidan Konsèy Konsiltatif la. Dyaspora, dezyèm pati a se pati la fanm ayisyèn e twazyèm pati a se lajenès. Se 3 pwen sa yo esansyèl pou nou nan avan pwojè a. Lè dyaspora a li pwojè nou an, avan pwojè nou an, se flè li voye ba nou. Se remèsiman lefèt ke nou aksepte pou li vin konsidere kòm Ayisyen apa antyè, li gen dwa de vòt, li gen tout bagay li gen dwa fè. Tout dyaspora an jeneral, yo voye konplimante nou. Sepandan, ce qui est paradoxal en Haïti, pour les femmes haïtiennes, malgre ke yo te gen youn nan manm yo, se pa lòt son sèl fi ki te nan manm nan komite a, se Mèt Mona Jean, li plede kòz fanm ayisyèn yo. Li mande pou yo gen mwatye pou yo gen yon kota mwatye nan eleksyon k ap vini yo. Enben, fi yo pa twò satisfè. Yo genlè kont sa menm. Se sa k parèt paradoksal pou yo. Se pou yo nou fè li, e poutan, yo nan lòt, yo pa t wè l konsa, yo pa wè l konsa. Nou pa twò konn poukisa. Il en est de même pour la jeunesse haïtienne. Nou estime ke lè yon timoun rete lekòl, li sou ban lekòl jiska 25 an, li vin gen yon pwofesyon nan men l. Li vin pa, li vin yon chaj pou fanmi. Pafwa gen fanmi an te fè efò pou l te leve timoun nan, men pa ka kontinye ap ede timoun nan. Nou di fò nou fè yon jan pou jenès ayisyèn nan. Tout sa yon jèn moun kiltive ka fè, li gen dwa a sa. Nou mete a 25 an laj ke l gen dwa kandida pou tout pòs elektif. Nou te kwè l ta kontan, nou te kwè l ta kontan komite a, voye remèsye komite a, men se lekontrè ke nou anrejistre. Sa vrèman nou pa kontan. Twazyèm bagay ki atire atansyon nou, ki motif ki fè yo pa dakò, ki motif ki fè gen moun ki dakò, gen moun ki pa dakò. Nou pa wè. S on pwojè nou fè, nou pa di s on travay fini, nou soumèt. pwojè a bay tout moun ki gen objeksyon. Ou lib de voye objeksyon w ba nou, swa oralman, ou vini ou di nou men sa ou pa renmen, men sa ou pa renmen, oubyen ekri nou di men sa ou pa renmen, men sa ou pa renmen. Si les femmes haïtiennes estime ke nan pwojè nou an nou pa dwe ba yo yon kota 50%, ke yo di nou klèman. Men yo pa bezwen rete pa ap kritike nou, o wi yo pa konprann sa komite a ap fè, komite a sesi, komite a pa gen konstitisyonalis ladan l. Sa yo se son bagay de non sans. Kon nou fè yon bagay an favè ou kont nou, sa nou dwe fè. Jenès la plenyen di lè l soti fin fè klas. L oblije se Brezil l ale, al fè travay li pa t dwe fè pou l ka viv. Ou plis nan popilasyon an ke vye yo. Nou ba w dwa apati de 25 an ou nenpòt pòs elektif sòf prezidan de la repiblik. Men m te panse yo t ap kontan, yo t ap jwenn a nou menm. Bon se prèske le kontrè nou anrejistre. Donk se te prezidan komite konsiltatif endepandan, ansyen prezidan Boniface Kont jodi a nan maten e ki aprè midi a ankò avèm. E nou pral antre. Se avèk respè dat referandòm nan ki se 27 jen 2021. Près nasyonal ki gentan enprime pase plis pase 2,5 milyon fòmilè de nesans, ki vle di ke moun sa yo jodi a ke. Moun yo ke yo rele les oubliés de la République yo, jodi a, moun sa yo se moun yo ye tou. Fò nou rive sou yo, fò yo gen idantifikasyon menm jan avèk tout moun. Fòk mwen di nou sa ap mache trè byen. Dènye jou sa yo, èske nou ka di ke.